La m ap salye, la m ap salye, m ap salye, m ap salye Maestro. Maestro Junior, bonjou, se yon plezi pou ke mwen genyen w ansanm avèk mwen sou antèn Radyo Pòl Pwon. E se pratikman pou la premyè fwa ke n ap pale. E kòman w ye Maestro? Nou anfòm Eben, antretan m salye ou e m salye tout moun k ap koute Radyo Pòl Pwon e ki branche cho samdi 17 jen sa a. Maestro Junior nan kay la, Fidèl la nan kay la. Byen, e Fidèl la nan kay la, e Maestro Junior, e sa m kapab di, sa m konnen, se ansyen e twonpetis Septentrional, yon òkès ki chaje prensip, yon òkès ki chaje disiplin. Ki apa de twonpetis la, kisa moun yo sipoze konnen? M pa kwè l ap pwoblèm pou prezante gran piblik la kiyès ki Junior, piske se pratikman pou la premyè fwa w ap pale nan emisyon sa. Bon, pou vu ke show a pran tout mond lan, e li sou rezo sosyo, li toupatou, m oblije prezante m, men pou gwo mòn, m pa ta bezwen prezante m paske se m lakay mwen. Bon, alò, ya, se pa sèlman gwo mòn ki branche, se mond lan ki branche show a. Donk m oblije prezante m vrèman, men si se pou gwo mòn menm, bon, m pa ta bezwen sa paske m lakay mwen. Alò, bon, jan ou di a, se Junior Marc Antoine Fleury, m se nèg gwo mòn, se la n grandi, la n kòmanse fè mizik. Se te Fanfa La Sent Fami, nou te kontan Fanfa Minisipal, aprè sa, nou te gen yon òkès tou wi, yon ansanm de kuiv, men ki te gen pèkisyon, bagay akoustik, e Les Mélomanes. Aprè sa, nou te fè, nou jwe nan Machacha. Nou te kòmanse repete ak Senpati, yon ansyen djaz gwo mòn, men sa pa t, Senpati te vin kanpe. Nou pa t menm gentan di menm. Aprè sa, yo te vin chèche m. Se pa mwen ki t al Okap non, yo te vin chèche m Gwo Mòn pou m t al jwe nan Konpa Dinò, nan jwe twonpèt. Aprè Konpa Dinò, m travèse pandan m Okap menm, m travèse nan Klif Konpa, epi aprè Klif Konpa, m janbe nan Septantriyonal. M fè nenpòt 15 an nan Septan. E aprè Septan, m te tante fè yon gwoup ki te rele Bèjès, men m te vin retounen nan Septan. Aprè, m vin kite Septan ankò, m al fè, m al jwe ak Deli, Deli Dieudonné François nan Deli Extra. E se Deli Extra ki pral bay Fidèl la, paske Deli vin kite kraze gwoup la, gwoup la se te li menm. E li kraze Deli Extra, li tounen Florid. Bon, petèt se te nan lide pou te met dizay sou pye. Epi, m te deside kòm mayestwo ki te responsab gwoup la, kontinye gwoup la sou yon lòt non ki se Fidèl la. Bon, e nou vini ansanm avèk gwoup la ki se Fidèl la. Bon, ann gade premye eksperyans ou an ki se Konpa Dinò. E kiyès ki te rele w, kiyès ki te fè w vini nan djaz la? Se te Jean Marseille. Jean Marseille, se te li menm ki te mèt Konpa Dinò, ki, bon, se te yon mizisyen, men se yon moun ki te tèlman renmen mizik, li te mete yon òkès sou pye. E se yon djaz ki te gen fòma otan ke yon disiplin hanch, min kuiv. Donk ou konnen afè van, depi moun bezwen bon jan van, se Gwo Mòn yo toujou ale. Ya, donk yo te vin chèche m Gwo Mòn pou m t al ranplase Christo ki se te Jean Marseille ki te mèt djaz la, li te vin chèche m. Bon, akonpaye avèk kèk mizisyen pou te evalye èske vrèman Junior Marc Antoine Fleury se bon kontribye, san ke yo di wa. Byen. E donk, e kounya la, eksperyans ou fè andedan Septan, ou fè prè de 15 an, selon sa ke ou di la, Maestro. E kòman eksperyans lan te ye andedan òkès sa, piske anpil moun pale de òkès Septentrional, ki se yon òkès ki chaje prensip, ki chaje disiplin, e ki se yon enstitisyon. Kòman eksperyans lan te ye? Monchè, se te yon bèl eksperyans. Se te yon bèl eksperyans. E sou plan mizikal, ni sou plan sosyal osi. Se te yon bèl eksperyans paske premyèman, bon, tout Ayisyen renmen vwayaje e se Septentrional ki fè n fè tour du monde. Tour du monde, nou konnen anpil peyi nan mond lan, se avèk Septentrional. Epi eksperyans mizikal la tou. Septan, tankou Maestro Ulick Pierre te konn di, se yon lekòl. Lè w vini nan Septan, w vini tou mizisyen, dayè si w pa t mizisyen, si w pa t avanse, ou pa t ap ka nan Septan. Men lè w rive nan Septan, se kòmsi w tounen lekòl, ou vin aprann. Tèlman gon bann bagay ke w konnen, kesyon ritm Septan, menm si Septan se ritm boule de fe. ke yo kreye pou yo jwe, ritm dife. Men sepandan, yo gon bann ritm tradisyonèl ayisyen ke nou neglije, e Ayisyen neglije yo pa jwe yo, m pa konn si se pou fòmil yo ki yon jan parèt un peu difisil, se paske yo pa abitye avè yo. Epi septan kontinye ap jwe tout rit sa yo, lè w vin nan septan, menm si w te konn mache konpa sèlman, fò w aprann patchanga, fò w aprann Fò w aprann yanvalou, fò w aprann petwo, fò w aprann ibo, fò w ka jwe tout rit yo nèt. Ou konnen menm si w konn patisyon, yo gen dwa ba w patisyon, li patisyon an, lè pou w jwe ak ansanm nan, ou pa li rit la, pou yo pa mele. Donk nan Septentrional, n aprann tout sa, se te bèl eksperyans. Lòt eksperyans ankò, se te jwe mizik avèk dè nèg lè w te timoun, ou konn ap gade Gwo Mòn, pa egzanp, Maxène Tilné, Danilo Andrévil, E misye sa yo lè y ap jwe twonpèt, septan vin jwe Gwo Mòn nan nasyonal la. Alò lekòl nasyonal la te yon jan kraze, dèyè a te gon pay kokoye yo bare. Nèg konn chire pay kokoye a pou ap gade nèg sa yo k ap met twonpèt. Epi ou wè kòmsi ou vin kotwaye nèg sa yo, sa vle di anpil bagay. De nèg ki ka papa w epi ou kanpe akote yo, w ap jwe mizik. Donk se yon bèl maryaj, yon bèl melanj. De jèn mizisyen avèk ansyen mizisyen, moun ki gen anpil laj, ki gen anpil tan nan domèn nan, e ki ou aprann yon bann lòt bagay de yo. Donk, se te yon gwo eksperyans pou mwen menm. Aprè sa, eksperyans lan te byen mòde o debi, paske m te vin pran pòs nan djaz la, m te vin responsab entegrasyon, sètadi te gen epòk se mwen ki te pran nèg nan septan. Epi m te vin maestwo adjwen. Aprè sa, m te fè yon ti tan titilè, m vin remèt pòs la. E gwo wòl wi, maestwo. E gwo wòl wi, dezyèm maestwo. Alo? Wi, mwen di w se gwo wòl. Wi, paske, bon, alò fò m di w tou, lè sa, lè m te dezyèm maestwo a, se mwen ki pa t vle, m pa t vle pran pòs la, pòs la te twòp pou mwen. Paske lè sa a, m te, bon, nèg ki t ap travay, m pa t ko gen kay Okap, donk gen de bagay pou etik, lè w nèg maestwo septantriyonal, fò w genyen yo. Pa egzanp, yon maestwo septantriyonal, ou pa ka pran kamyonèt nan lari a. Maestwo septantriyonal la, ou pa ka lwe ti chanm kay moun Okap. Paske gen yon moun k ap bezwen òkès la nan Sevè Night Club, men gen yon moun k ap bezwen maestwo a an prive lakay li. Se rezon sa a, fò m klè avè w, ki fè ke m pa t aksepte maestwo. M te di, bon, mete nenpòt nèg maestwo, m ap fè sa nou te bezwen m fè yo, m ap toujou fè yo. Epi lè m pare, m ap pran pòs la. Ou te pè kritik. Maestwo, aprè sa, m vin lage, m vin responsab disiplin. Donk, ou wè yon òkès ki chaje disiplin konsa, se ou k ap fè disiplin yo mache. Donk, se pa mwen ki t ap kreye disiplin yo. Yo te toujou la, disiplin yo te toujou la. Se jis m t ap fè aplike prensip yo pandan yon sèten tan. Aprè sa, bon, m vin ale. Donk, mwen menm, mwen menm m t ap toujou di sa chak jou, Septantrional se yon fanmi. Donk, menm si m se moun Gwo Mòn, pa rapò a Septantrional, m pa etranje Okap. Paske m nan fanmi Septantrional la, kit m ap jwe nan Septan, menm si m p ap jwe nan Septantrional, ou ka remake sa, menm nan mizik m fè, koneksyon an toujou rete menm jan. Donk, se te yon bèl eksperyans, se te yon bèl eksperyans. E Septan make m, Septan aprann mwen anpil bagay nan lavi. Septan menm, Septantrional menm, disiplin Septan menm se lavi, koneksyon yo, eksetera. Donk, mwen santi m anpil bagay, m aprann anpil bagay nan Septan. Septan montre m lavi. Byen, e Maestro, on bèl eksperyans konsa, epi ou pral rive yon peryòd, yon moman pou ke ou pa anndan fòmasyon mizikal sa ankò, ou di mwens òkès sa ankò. Pou listwa e pou laverite, kisa ki ta pral e koz e depa ou andedan òkès Septentrional? Mwen menm se yon moun ki trè sansib pou mizik e pou sa m renmen tou paske m renmen Septan. E Septentrional te vin ap jere yon fason ke m pa t aksepte e ki te vin koz tranzisyon yo vin ap mal fèt nan òkès la. Lè w nan yon djaz w ap jwe mizik ou sansib pou mizik e tranzisyon ap mal fèt se ou menm ankò ki vin peye sa. Egzanp aprè nou fin frape tout djaz nèt an 2013 sou boulva a, Septan vin chanpyon kanaval nasyonal. Epi yon ti tan aprè chanpyon an, ou pral wè gen anpil nèg, anpil jèn mizisyen ki kite, k ale Nouyòk, nèg ale Etazini, nèg yo pa rete. Donk ou pran yon nèg nan djaz la, li poko, yo poko menm konnen l kòm mizisyen djaz la, li gentan ale se yon lòt w ap rele. Donk tranzisyon vin ap mal fèt. M te diskite ak komite ki kwafe djaz la, sitou konsèy siperyè djaz la. M di si sa kontinye, m p ap rete, paske pwa a pral twò lou pou mwen tout tan pou m ap chache mizisyen. Lè w fin chache mizisyen an se menm. Fò w prepare mizisyen an tou, paske nèg la menm si l ta jwe, ou lage l andedan septan la, li p ap ka fè anyen prèske non. Djaz la tèlman difisil, e kòm di septan se pi gwo djaz ayisyen. Se pa djòlè, se pa voye moute. Non, se pa manti. Se pa manti. Donk, Donk, m di, nou pa ka gen gwosè patrimwàn sa nan men nou, ke Maestro Ulysse kite nan men nou, pou nou fè ke vire tounen, yon mizisyen ap kite, imajine lè yon nèg nan Septentrional, li kite djaz la, l al chache yon byezèt Nouyòk oubyen Florid pou yon viza, donk se dènye, donk kòmsi dènyè tantativ la, kòmsi pa gen lòt ankò. Donk, nenpòt sa nèg la te jwenn nan, ki te ale mye pou li nan kondisyon yo, fè ke li t ap rete, m di mesye, si nou pa jere sa, m di mwen menm ak Septentrional, nou pa gen okenn pwoblèm nou ka genyen paske mwen menm m renmen djaz mwen, se mwen se mizisyen m ye, m toujou di sa, avan tout bagay m se mizisyen, m toujou gade aspè mizikal la nan tout bagay, se mizik pou mwen avan tout bagay, m toujou di mesye nou wè mwen menm, menm si m pa nan septan n ap toujou wè m pran ann Ayiti, donk se pa pwoblèm al ret nan peyi etranje m genyen, e gen de nèg tou k ale, se pa sa yo ta vle men tou se jan bagay yo ye a, m di mesye si nou pa jere tranzisyon an, si nou pa jere djaz la pou bagay pou mizisyen pa kite vire tounen konsa, m pap rete pou sa pase, m di nèg yo, yo fè m retounen nan djaz la, bon yo asire m ke tout bagay ap fèt nan plas, epi aprè sa, menm konsèy siperyè sa, se li menm ki pral koz yon bann lòt mizisyen vin ale ankò. Lè sa a vin rive, m di mesye vwala, m te di nou tout kondisyon m ka avè nou, m pa gen kondisyon, m pa janm gen pwoblèm kòb a septantriyonal, se djaz mwen, se travay mwen dayè septantriyonal, se kon di granmoun yo toujou di se grès kochon ki kwit kochon an, tout tan w bezwen plis kòb fò w travay plis. Sètadi, on nèg pa ka gen pwoblèm kòb a septantriyonal. Ok, yo te konn peye w byen? Yo te konn peye w byen, pa t konn gen ti ratman, e lè mwa rive, ou di mwens lè nou fin jwe, pa t gen pwoblèm sa yo? Bon, konn gen ratman sa yo, bon, pa gen pifò, bon, prèske tout, bon, a 80 pou 90 pousan, tout enstitisyon an Ayiti toujou gen ti ratman pou peye. Men sepandan, sepandan, si m ta pase 15 an nan djaz, m pa kwè m ka gen pwoblèm lajan avè l aprè 15 an. Ou konprann? Sètadi, se paske nou dakò sou pwen sa a ki fè ke m fè tout tan sa a. Men lè tranzisyon yo pase, pandan 15 an sa a, m te vin jwenn yon ekip mizisyen, ansyen mizisyen, kòmsi ki te la depi ansanm ak Maestro Yves Pierre-Louis ki te nan djaz la. Nèg sa yo vin ap vin retrete, yo kanpe, yo pa jwe ankò. Nou rele dè jèn mizisyen, men kounye a la, sa ki difisil la, se kreye yon estrateji pou jèn mizisyen sa yo pa pede kouri. E m te vin rann mwen kont ke se tan vin sèvi yon pon. Depi nèg yo fin pran viza y ale. Nèg yo ale. Si nou pa jere bagay yo, m pa wè fè nèg fè m sèvi pon, m oblije kanpe. M kanpe, m toujou la, e kòm mizisyen, fanmi djaz la, fanmi djaz la tou dayè. Se tanpri la se dezyèm fanmi m, se fanmi ke m ka genyen. Men, m p ap ka kontinye nan lojik sa a, chak lè m ap chache mizisyen tout tan. Bon, e. Ok, an nou antre dirèkteman e andedan e pwojè pa w la menm ki se gwoup la ki rele Fidèl la. E Fidèl la, ki lè ke nou vini ansanm avèk gwoup la, inisyativ kiyès, èske se ou menm ki chèf de fil dirèkteman andedan Fidèl la, ki ane menm nou vini ansanm avèk gwoup sa ki rele Fidèl la? Bon, Fidèl la fòme, Fidèl la kòmanse jwe 13 me 2018, lè sa se te Tropicana Night Club nan yon kominyon. Se depi 13 me 2018 djaz la kòmanse, donk se mwen menm ki oryante mouvman, men mwen menm m te toujou tyen aske djaz la pa yon bagay aprè mwen menm se mwen menm, m te fè l yon bagay kolektif. M te fè l yon bagay kolektif e si w ka swiv, si w al gade sou jounal w ap wè Fidèl yo pibliye Fidèl la kòm sosyete an non kolektif. Men se mwen menm ki maestwo, ki maestwo fondatè. Alò se te menm mizisyen Degi Extra anvan m te la, kòm se mwen ki te maestwo Degi Extra, ki t ap antrene nèg yo. Se yo menm ke m pa t ka kontinye Deli, djaz, rele djaz la Deli Extra pandan Deli pa ladan l. E djaz la te anrejistre tou sou non Deli. Nou chanje non. Deli François. Deli François. Ya. Design. Ya, Deli, Deli Dieudonné François. Donk nou chache lòt chantè, de lòt chantè, lè sa se te mwen, Patrick, Ti Kalo, nou te met devan pou nou take off ak djaz la. Mwen, gen lòt moun ki di Fidèl de Ti Kalo. Pa gen pwoblèm nan sa, si yon moun di Fidèl de Ti Kalo. Non, bon, non. Pa gen Fidèl de Ti Kalo vrèman, paske Ti Kalo, se lè yo mete l deyò nan septan. Epi nou ta pral rele de chantè, nou rele Ti Patrik. Nou te gen plan rele Jan Rene, Jan Rene te vin pèdi son vòl li mèt, m pa tande l kèk tan. Epi lè m ta chèche gen kontwòl li, epi Ti Palo vin, misye vin deyò nan tout tan pou ki bagay ki te pase FIU, m kwè tout moun okouran de bagay ki te pase lakay Santi. M konn se bon se djaz ki chay a pitit. Depi w janbe bòn nan, ou konprann, depi w janbe limit ou, y ap mete w kanpe. Fèt ke lè misye deyò nan septanm, m te tou pwofite rele misye vin akonpanye Ti Patrik. Aprè sa, Ti Patrik menm te gen CV li nan Septantrional, se yon bagay tèt chaje wi. M te vin rele Ti Patrik nan septanm, vin fè yon bon tan avèk Ti Kalo sèlman. Epi lè m vin di bon m t ap kontinye djaz la ak yon sèl chantè, paske nou fè yon premye albòm deja, sa pa t twò mache pase sa. Pou mwen menm se yon pwoblèm chantè ki pa rive sou moun yo, ki pa fè bèl mizik men ki manke byen chante. Epi m di bon fò nou gen yon lòt chantè paske nou pral travay pou yon lòt albòm. Aprè kanaval fò n gen yon lòt chantè, bagay sa yo. Epi pandan mwa desanm pase la, n al jwe Pòdepè Teras Djèz la, nou jwenn yon chantè ki rele Johnson Jean Jacques ki t ap chante ak Kazi Mizik. Li monte nan Fidèl la, li mande chante ou pi la. Bon, lè li fin chante, Kalo bat bravo, tout moun bat bravo. Se lè sa nou pral pran Son John. Epi aprè nou fin pran Son John, nou pral konnen Kalo pa aksepte chante avèk moun nan djaz a de. Se sa l te vin di m. Sa k pase? Epi m di misye, lè m te pran yon gwo mòn nan gwo mòn sa se nan septan. Lè m te pran w nan septan, ki lòt chantè w di yo pa t ap chante a de avè w, kisa m t ap fè avè w? Li di bon, li te ale, m di misye monchè, bòn chans. Epi nou pran Son, nou kontinye avèk Son John epi nou rele Leclerc, Eric avèk Viona Bon Enfant, nou mete 3 moun sa yo devan djaz la, se konsa Fidèl la ye. Sepandan, ou konn Ayisyen, Ayisyen toujou renmen fè biznis, Ayisyen toujou renmen kraze biznis moun, kite m di sa, misye vle mete yon bagay sou pye, men se avèk non Fidèl la. M di misye, lè yo te mete w deyò nan septan, ou pa t fè septan de Ti Kalo. Epi se ou ki kite Fidèl la, w al fè Fidèl de Ti Kalo. M di misye yon bagay pou konnen, Fidèl la se yon enstitisyon, menm jan ak Septantrional, paske l anrejistre, li gen patant, e ministè komès e endistri ba l otorizasyon de fonksyònman pandan 10 an. Sètadi, pa gen moun ki ka mete yon vigil sou Fidèl la, moun ale enstitisyon yo. Donk se konsa bagay la ye. Ok, donk sa vle di ke si nou wè, si kounye a la yon moun ap pale de Fidèl la, se Fidèl de Junior, se pa Fidèl de Ti Kalo. Bon, kite m di w men. Ah, bon, moun yo toujou di Fidèl de Maestro Junior, jis pou yo fè santi ke ki moun ki ap oryante Fidèl la, men tankou tou, yo te ka di Fidèl de Soulino Dò tou, paske Soulino Dò nèg gwo mòn, se batè djaz la, ou pral tande kout bagèt. Li nan live la la. Sètadi, Fidèl la, li pa Fidèl de entèl, paske si m di Fidèl de Maestro Junior, se yon djaz aprè Maestro Junior p ap gen djaz la ankò. Menm jan si m te di Septan de Maestro Ulysse Pierre-Louis, aprè Maestro Ulysse Pierre-Louis mouri, li t ap tou al ak Septan. Donk se djaz la menm se Fidèl la, fòmasyon mizikal Fidèl la, e se fòmasyon mizikal Fidèl la, li pa gen okenn prenon. Kòm si de Maestro Junior li te la. Se fòmasyon mizikal Fidèl la. Ok Maestro, e nou fè yon premye albòm, albòm nan li menm li pa mache, ou sot bay yonn nan rezon yo, se pwoblèm chantè ki pèmèt ke albòm nan li menm li pa mache kòrèkteman. Kòman albòm sa te rele pou moun ki petèt pa t genyen konesans de albòm sa? E albòm sa kisa nou fè ansanm avèk li? Bon, albòm sa te rele Men Nou. Men Nou. Li gen sou li 12 trak, sètadi yon tèm mizikal plis 11 mòso. E se albòm sa ki ta pral di le grand public ki oryantasyon mizikal ke nou pral suiv. Sètadi ki fason nou pral ye. Paske lè Tabou Combo frape se Tabou Combo, lè Skah-Shah frape se Skah-Shah, Sistèm frape se Sistèm. Donk Zenglen frape se Zenglen, Nu Look frape se Nu Look. Donk men yo tout jwe konpa, donk chak gen fason yo oryante djaz yo. Donk nou menm tou, nou te fè yon premye albòm ki di kòman djaz la jwe, se te albòm sa Men Nou. E jiskaprezan li disponib, eskize mwa, li disponib online, si yon moun bezwen genyen li, ou ka al achte l sou magazen online yo, ou konprann, sou Spotify, sou iTunes, sou Apple Music, sou tout magazen pou telechajman online yo, n ap jwenn albòm sa disponib, nou ka tande yo vrèman. Ok, e kounya la, objektif la menm se 2 mizik ke nou genyen deyò la, se sa? 2 mizik, yonn rele Jere tan w e lòt la, kòman ankò li rele, Maestro? Lòt la rele Mwen Renmen w. Mwen Renmen w se yon mizik konpa love epi yon mizik konpa dirèk, sa ke nou te kapab di pike devan. Fon ti pale nou de mizik sa ki rele Jere tan w lan. Poukisa yon tit konsa, maestro? E kiyès moun ki ekri mizik sa, kiyès ki travay li? Paske fòk mwen di w sa, e gen ti pwoblèm sa anndan biznis mizik la, e gwoup yo ou di mwens chantè yo pa renmen di kiyès moun ki fon seri de travay andedan djaz la. Donk ba nou tout detay sou grenn mizik sa ki se Mwen Renmen w, apre sa na gade lòt mizik la ki se Jere Tan w. Ok, Mwen Renmen w, alò an gwo se yon konpa dirèk, men ki kòmanse avèk yon pachanga, yon rit pachanga. Alò rit pachanga se yon rit tradisyonèl pa nou wi. E ki mizik ki jwe nan rit sa a moun pa plis konnen? Pa egzanp, li gen dwa ki sou avan dènye albòm 7 an, se yon pachanga. Ou mande l pou l deside. Se yon pachanga, donk w ap wè ke Deside, mizik sa rele Deside. Mizik sa kòmanse konsa, kote chantè a atake a. Epi se apati ke kibòd la monte, ou wè konpa dirèk. Donk an gwo se konpa dirèk men kòmanse ak pachanga. Se konpozisyon Jocelyn Alcé, maestro kibas Septan. E se Johnson Jean Jacques ki chante Teddy. E fò m di w onètman, se maestro kibas ki fè tout aranjman yo. Men si ou wè l gen menm liy avèk premye albòm Fidèl la, donk liy lan pa chanje. Se sa maestro a te di, li di monchè, m ap fè mizik lan pou Fidèl la. Men sepandan, fò w ta ban m yon de twa semèn, nou di byen tande premye albòm nan pou m pa chanje oryantasyon mizikal ke ou menm ou te deja bay djaz la. Paske depi yon djaz gen albòm deja, li deja di men kòman djaz la jwe, li di men moun k ap konpoze. Ou pa pral kopye sa k te fèt yo non, men fò w ale nan menm liy lan ki te la deja. Epi se konsa li konpoze mizik lan, e se li menm tou ki jwe bas sou mizik la tou. An palan de Jameson nan, se sa? Non, Jocelyn Alcé. Jocelyn Alcé, ok. Byen, e pou aranjman anndan mizik yo, se kiyès ki fè l? Bon, tankou m sot di w sa toutalè a, bon, ti bas, mizik Jere Tan w lan, se li menm ki fè tout aranjman, men sepandan, mwen menm kòm maestro ki la, m gen kèk bagay m mete, pa egzanp, li pa t ap fè koda, li t ap fade out, m di a, monchè maestro ti bas, yo pale anpil de sa, de mizik ayisyèn nan, nèg yo pa fè koda ankò, yo jis pran entwodiksyon, yo devlope, epi lè pou yo konkli, yo fade out. Ou di mwens yo pran yon pati nan mizik lan, yo refè, yo di me koda. Sepandan, maestro Robert Nico, kontanporen menm ou, te toujou di mizik se bèl entwodiksyon, bèl koda. Donk lè w fè yon bèl mòso, ou byen entwodui mòso a, epi ou fade out, ou pa fè koda, ou ka panse w fè yon bagay, men se pa rete sa, ou kraze mizik la. Donk, w ap wè ke nan finisman Jere Tan w lan, gen yon bèl koda ki fèt, ki menm gen yon kanon ladan li, ki gen yon kanon van yo fè, donk se mwen menm ki mete bagay sa yo, men sepandan, an gwo se aranjman Maestro T-Bass ke mwen menm m patisipe kòm maestro Fidèl la, ou konn se yon mizik djaz la, m p ap pa met tout plim pa m ladan l kanmenm. Bon, e kounya la nou soti 2 mizik sa yo, se byen si 2 mizik ki anonse yon nouvo pwojè ke nou gen petèt ki deja sou pye la. Ya, bon, se li menm, bon, aprè Jere Tan w lan, kòm di w, Mwen Renmen w tou, Mwen Renmen w se mizik mwen, se mizik mwen, epi se Leclerc Eric Jonah Bon Enfant ki chante, epi Lino Dò met anpil kout bagèt, nèg Gwo Mòn, m salye misye, m konn l ap tande emisyon an la. Kòm Dò, nèg sa yo bon anpil nan pèkisyon, se Lino Dò ki jwe, donk, 2 mizik sa yo, se yo menm ki anonse dezyèm albòm Fidèl la. Sepandan, dezyèm albòm sa a te dwe soti nan moman sa a n ap pale la a. Men ou konnen kovid 19, ki sa l fè nou? Li mete tout bagay yon jan an reta, ki fè ke ou konnen mizik se bagay ki pran tan, lè w nan estidyo, gen anpil travay ki pou fèt pou mizik lan rive soti. Fèt ke nou anonse albòm nan avèk 2 mizik sa yo, epi n ap travay pou 2021 an pou albòm nan, pou albòm nan tou. Ok, e se sa m ta pral mande w la, e albòm nan, kòm ou deja di l, se 2021 nou panse pou ke nou fè l soti, menm ke nou poko chita sou dat, petèt m ka pa konnen dat nou prevwa, men m panse ekip la ap travay sou yon dat kanmenm, ki trè presiz. Bon, men poukisa mwen menm la, mwen Maestro Junior menm, pa renmen bay dat ni mizik ni albòm ap soti. Tankou wè gen anpil djaz, yo konn anonse yon mizik ap soti, epi yo pa bay mizik la, ou pa janm wè mizik. Yo toujou vin fè mizik, yo make anba Album coming soon. Lè coming soon sa ou pa janm jwenn mizik la, ou pa janm wè kot album soti. Men nouzòt kisa nou fè, nou di album nan ap soti sou pe, se vre men nou pa bay dat. N ap travay paske gen dwa mwen menm Maestro Junior m pare. Men studio a gen dwa poko pare. Ok. E m pran tan pou m travay, lè w fin travay pou yo mikse, yo mastering, sa yo pran tan. Donk mwen m pa bay dat egzak ke n ap met album nan deyò, men 2021 an sou pe n ap gen album nan. Ok, e album sa, e piske nou wè gen yon chanjman k ap fèt anndan biznis lan, majorite djaz yo kounye a la, yo pa fè tout 14, yo pa mete tout 14 mizik, 15 mizik sou yon album, se anviwon 7, 8, 10. E konbyen mizik nou panse pou ke nou mete sou album nan? Bon, swit a sa ou di a la, bon, gen de djaz menm se de twa mizik yo fè epi yo lage yo fini, men ou konnen, kòm jèn djaz, depi ou di djaz, avan menm ou di djaz, depi ou di mizik, fò gon, onètman, fò gon repètwa ki pou ou. Ou ka toujou gen entèprete mizik lòt djaz sou demann piblik lan, men fò gen yon repètwa ki pou ou. Pou gen yon repètwa ki pou ou, fò ke ou travay sou de albòm. Donk nou gen yon premye albòm. Dezyèm albòm nan, li pa gen 11 mizik tankou premye albòm nan. Paske moman an, se 3 mizik, se 7 mizik y ap met deyò, men m ka di ke l ap gen omwen 7 opli 9. 7 oubyen? Ya, 9. Omwen 7 opli 9. Ok. E pa gen pwoblèm, maestro. E mizik sa yo, yo disponib tout kote, YouTube, e ki kote moun yo kapab al tande mizik yo apa de radyo yo tankou n ap fè maten an la? Bon, antretan yo ka ale sou paj Fidèl la sou YouTube, y ap jwenn yo sou YouTube sou paj Fidèl la. Epi, nan 2 semèn, sipòte djaz la, yo ka achte online, y ap jwenn tout magazin la, y ap jwenn yo disponib nan 2 semèn. Ou konn yo mete mizik an vant online, li pran ti tan pou yo disponib. Nan 2 a 3 semèn konsa. Bon, kite m mete 2 semèn. Y ap disponib, yo ka al telechaje yo sou magazin online yo. Se yon fason pou ankouraje djaz la kontinye fè mizik e menm premye albòm nan tou li disponib, yo ka al tcheke l kounye a pandan n ap pale avèk. Vwa sa e ki fè entwodiksyon an e maestro, m wè l gen yon ti vwa oki. Alo? Wi, mwen di w konsa e vwa ki fè entwodiksyon an talè. Li tankou e li ban m yon ti vwa tankou se oki. Bon, e gen de moun ki di sa. Sa k pase gen ti bagay sa ladan ki rive la? Bon, gen moun ki di se tankou se Pipo, gen moun ki di ba yon ti vwa Gazzman, gen moun ki di Gracia, men sa ki enpòtan se konpa dirèk e se Ayisyen k ap chante, donk n ap toujou sanble kèk kote. Bon, e Maestro, m panse ke nou pale lesansyèl la, e pòt la ap toujou ouvri pou ou. A chak fwa ke Fidèl la li menm li gen yon nouvote, a chak fwa ke nou gen yon nou pwojè, byen n ap toujou la pou ke nou kapab e pale ansanm avèk ou epi pou piblik la li menm li kapab rete enfòme e okouran de tout sa ke n ap fè. M pral fè moun yo tande 2 mizik nou yo la ki se Jere tan w epi Mwen renmen w pou ke mwen kapab kontinye ansanm avèk emisyon sa ki se Samedi Distinction e ki toujou pase sou antèn radyo sa ki se Paul Pron 91.5. Maestro, m pa konnen si ke gen yon kesyon ke mwen pa poze w ke ou anvi fè yon ti zoom sou li, ou alèz pou fè l nan yon minit konsa. Bon, m panse nou pale de tou e de ryen, m panse nou pale de tout bagay. Bon, malerezman mikwo pa ouvri pou kèk moun gwo te poze m kesyon. M t ap byen renmen sa, men yon lòt lè nou ka fè li. Antouka, m di mèsi pou bèl konvèsasyon sa nou mennen, nou fè istwa djaz la. Tout moun ki te branche, nou di yo mèsi pou sa, yo pa t vire bouton radyo a. Donk, fò moun yo tande mizik yo, epi n ap tann kòmantè yo, n ap tann kritik yo, n ap tann felisitasyon yo, n ap tann bwavo yo. Byen, Maestro, se te yon plezi pou ke nou te gen w. Mèsi bokou. Dakò. Vwala, madam, mesye, nou t ap pale ansanm avèk Maestro Junior du groupe Fidela. Ann tande mizik sa ki se Jere tan w.